Se yon istwa vrè pou ou menm ki gen pou pran yon desizyon nan vi w, w ap konnen ke menm si w ta gen pou reyisi, w ap soufri kanmenm. Pa janm panse lavi a dous pase sa. Kontinye swiv videyo sa, li la pou l montre w ke. Anvan pou w rive reyisi, w ap konn anpil move moman nan lavi w. Tout moun ki reyisi yo konnen sa. Se chemen siksè a k konsa, ou dwe prepare lespri w dabò. Pou lè w kwaze ak vye moman yo, pou w pa kouri kite sa rapid. Nan ane 2017, kèk Ayisyen te vle kite peyi yo pou yo ale viv nan peyi Chili pou yo chèche lavi miyò. Jan sa te ye nan tèt yo a, yo leve, yo prepare tout afè yo, yo kite peyi Dayiti pou y al chèche travay nan peyi Chili. Yo te pran avyon, yo fè anviwon 12 èdtan nan avyon anlè pou yo te kapab rive Chili nan peyi blan jan yo di a. Aprè 12 èdtan vwayaj, yo rive vrèman nan peyi Chili jan sa te ye nan rèv yo, pou yo t al chèche lavi nan peyi blan jan yo te prepare a. Yo te gen zanmi ki te pou vin chèche yo nan èpòt la. Zanmi an te vin chèche yo vrèman e pwomèt yo ke y ap jwenn travay rapid paske gen yon gran bòs ki bezwen moun pou travay. Sa te fè yo kontan ke imedyatman yo rive se pa yon bagay ki fasil, yo pral travay malgre yo pa t konnen ki kote yo pral travay, men yo te ale kanmenm. Kòm kote yo te gen pou yo al travay la te lwen, tou prè ansanm avèk fwontyè Ajantin, ebyen yo te oblije pran avyon pou yo ale travay avèk bòs sa. Vrèman, choz di, choz fèt, yo rive ateri kay bòs la pou yo ale travay, paske bòs sa gen travay pou moun. Chèf la te fè reyinyon ansanm avèk yo anvan yo kòmanse travay. Li di, se sak sa yo nou gen pou nou plen, m ap peye nou 500 pèso pou chak sak. Lè yo wè 500 pèso a, yo kontan, paske 500 pèso, yo fè alizyon ansanm avèk kòb dominiken an, ki vle di yon pakèt kòb pou yo ann ayisyen. Mesye yo gade sak yo, avèk kantite kòb yo di a, yo kontan. Yo pale youn antre yo avèk lòt, yo di, ebyen, nou pral fè kòb, mesye. Yo ri, yo ri, yo kontan nan pretèks ke yo pral fè anpil lajan, si chak sak sa yo, yo peye yo 500 pèso. Ebyen, etandone nèg yo te fèk rive, yo pa konnen kisa 500 pèso a vle di, te gen yon Ayisyen ki te la avan nan travay la, li moutre yo se 500 pèso. Kòm yo te vin pou travay, chèf travay la pran yo, li mennen yo kote yo te dwe travay, nan kampo pou y al travay. Yo rive nan kampo kote pou y al travay la, se yon kote ki gen yon gwo rivyè, moun pa ka travèse l apye fasil, si se pa nan yon charyo ou travèse. Yo te rive travèse gran dlo a pou yo t al vizite kote yo te gen pou yo travay. Se yon kote ki gen dlo ki fè frèt anpil, pa gen kay pou moun abite. Chèf travay la te di yo, kote sa pa gen kouran e pa gen dlo potab, se dlo rivyè sa nou ka bwè, paske li p ap fè nou anyen. Kote sa te genyen tout kalite bèt, ti zwazo. Ak bèt sovaj tankou bèf. Malgre l te fè frèt, men yo te oblije travay paske fòk yo te travay pou yo te kapab kòmanse gen papye legal nan peyi a. Lè yo fin kontwole pou jounen an kantite sak yo fè, kòb la pa egal avèk kòb yon jou travay nan peyi Chili, li te mwens ke salè travay la. Se te yon dezè, pa t gen moun ki te abite nan zòn kote yo t ap travay la. Pa gen kouran, pa gen sinyal, menm pou yo te pale avèk fanmi yo. Sa koz yo te oblije al travay chak jou, yo pa t kapab pran poz pou yo te kapab konte kòb pou yo desann nan vil la pou yo pale ak fanmi yo chak 15 jou, chak mwa. Lè mwa rive pou yo ta touche kòb travay yo, kantite kòb yo jwenn pou mwa a pa sifi pou yo ta voye pou fanmi yo, alevwa pou yo ta manje. Chèf la te di yo, m pa gen pwoblèm pou m achte manje pou nou, men chak mwa, n ap peye m kòb mwen. Men sa te vrèman di pa rapò avèk kòb yo te fè nan travay la. Chak mwa se te konsa, travay touche ti kras kòb, epi peye chèf travay la kòb li te achte manje pou yo. A, mesye yo te vrèman santi yo gen pwoblèm parapò jan kondisyon travay la te ye, fredi nan kò yo, yo p ap dòmi byen, yo p ap manje byen, yo pa ka tande fanmi yo. E se lè sa a mesye yo te vin konprann ke kòb yo touche a, li se mwatye kòb yo touche pou sak parapò avèk kòb chilyen yo touche. Sa fè yo te toujou ap priye chak swa pou ap mande Bondye kilè peryòd sa ap fini nan vi m, paske se moman m pa t janm konn nan peyi m, gad kote m twouve m. E se konsa, youn te toujou konn ap kominike ak lòt, fè analiz, gade kote nou vin dòmi, nan peyi nou menm bèt pa dòmi nan bagay sa yo. E yo te pè rele li kay, paske li pa t gen okenn bagay anndan l ki te ka pèmèt pou di sa se kay, paske li pa t menm gen bagay pou chofe kò w. E yo tout te oblije dòmi la pil sou pil nan fredi an, avèk tout laperèz, paske te chaje bèt nan dezè a. Se yon kote ki fè frèt anpil parapò jan kay la fèt la, pa t gen yon vrèman estrikti pou yo viv la e yo pa t ka kontinye travay, chèf travay la te vin chèche yo. Pou mennen yo nan sant vil la pou yo kapab siyen papye yo ki rele finikito, ki vle di ke ou fin travay avè m, ou p ap travay avè m ankò. E se la li t ap fè nèg yo mechanste, paske li pa t vle peye nèg yo lajan li te dwe peye yo lè yon moun fin travay avèk yon moun nan peyi Chili. Lè yo wè se konsa kondisyon an ye, yo te kòmanse regrèt pou sa yo konnen yo fè pou yo ta rive la, epi gade se konsa bagay la ye. E se la pou la, yo te vin jwenn yon lòt travay, e ki te pèmèt ke yo jwenn kontak, epi bagay la rive nan leta jiskaprezan. Jiskaprezan yo ap travay e yo fè anpil efò ak tèt yo. E yo pa janm dekouraje malgre sa yo rankontre, yo kontinye ap travay avèk tout kalite pwojè yo genyen pandan y ap tann repons Leta peyi a. Mwen rete kwè ou renmen videyo a. Se yon istwa vrè ke mwen pataje ansanm avèk nou, ki pou montre w ke ou pa dwe dekouraje. Gen de bagay ki vin devan w, ou pa dwe fè bak pou sa. Paske chemen siksè a, li di, li difisil, li gen anpil dlo nan je, li gen anpil tristès, li genyen anpil mo desepsyon ladan l. Men ou menm ki gen yon plan, ki gen yon rèv, ou dwe fikse plan w nan, ou dwe fikse rèv ou a. Sonje poukisa w te pran tèl desizyon. Sonje poukisa w te kòmanse. E konsa ou p ap bay vag fasil. Si w te renmen l, toujou fè sa nou konn di w yo. Ok, like li, pataje l, epi abòne w sou chanèl nou an. Mèsi.